Youn nan atis ki vrèman solid, man. Oh, Wid. Wid, misye gon talan ekstraòdinè. Solid, very talented, very skilled. Fò pa bliye, trè ekipe tou, wi. Trè ekipe, but lè w ap gade dènye albòm misye fè a, ki se Starboy, man, jan misye aranje albòm sa, jan konpozisyon albòm sa, se yon bagay vrèman fòk w al tande mizik misye yo, man. Sitou, Greg, lè w pran mizik kankou Lanmou pa fasil, se pa yon mizik k ekri vay ke vay. Mwen menm mizik prefere m mwen menm se Men nan fwon. Men nan fwon. Solo nan mizik sa sèlman montre w ki kalite enspirasyon misye gen dèyè mizik sa avèk travay misye fè pou mizik sa tou. Volume enspirasyon, man. But pou mwen menm, misye gon stil ki vrèman eklektik e vrèman inik, man. Paske kèlkeswa mizik ke w bay Wid, kèlkeswa range ke w mete misye a, m gen lenpresyon l ka chante kèlkeswa mizik sa a tou. He can easily cross over. He has what it takes to cross over. Wow, san manti, san fot.